Boul cho kraze bank fanatik mwen yo. Bonjou, bonswa fanatik yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? DG nou antre nan kay la jodi a avèk tout boul cho kraze bank yo. Nou pral pran fanatik yo pou jounen jodi a ki se 25 jwen 2025. Jodi a la, m pral frape nan liv sa a. Liv sa a ki son liv ki vrèman, vrèman, vrèman bon fanatik yo. E jodi a m pral frape avè l. Jodi a 25 lan. E se nan menm liv sa yo m toujou ap di fanatik yo. Depi nou pa gen, kontakte DG a pou l ba nou n. Ok? E grenn liv la vann 50 dola. Nou gen 3 liv. Ou menm k ap pran toule 3, n ap ba w yo pou 100 dola. Men grenn liv la vann 50 dola. Si se yon grenn w ap pran, w ap pran, se, w ap peye 50 dola. Si se toule 3 liv k ap fè nou fè kòb yo bezwen, 150 dola w ap peye. E, w ap peye 100 dola. Li t ap pou 150, m ap ba w l pou 100. Ay, avèk liv sa yo ou pa ka pèdi. Liv sa yo ou pa ka pèdi avèk yo. Maten, nan maten yo bay yon ti 33, 99, 84. Nan aswè yo bay 71. Liv sa frape. E liv sa k frape yè swa. Wi. E liv sa k fè kòb yè swa. Antouka. E m pèdi yè swa. Nou te fè sèlman dezyèm lo nan 20. Bon, yè nou fè yon jounen dezyèm lo. Imajine w, nan maten nou fè 3 dezyèm lo. Wi. Sa. Nan maten nou fè 3 dezyèm lo. Nan aswè nou fè dezyèm lo nan New York. Bagay fò lè nèg yo ap jere la nèt wi. Se o. Prèske fini. Bon, mezanmi, ann al travay. Pou moun ki poko nan VIP Widson nimewo, m ap mande nou kontakte VIP a nan plis 1 809 361 65 34. Nan VIP nou bay 2 boul, nou bay 2 loto, nou bay 2 maryaj. Ok? Nou bay 2 boul, nou bay 2 loto, nou bay 2 maryaj nan VIP pa nou an. Kontakte VIP a pou w kapab fè yon ti kòb ansanm avèk nou. Paske m konn tout moun la bezwen kòb. Kontakte VIP Dejo Widson nimewo. Nimewo VIP a se plis 1 809 361 65 34. Ok? Antouka, nou pral frape. Ann pati. Po, po, po! Ann ale avèk boul nou jwenn nan kalkil nou pou jodi a. Premye boul mwen jwenn nan kalkil mwen pou jodi a, mwen jwenn 22 boul pè. Ki vrèman pwobab. Sa e premye boul mwen jwenn. Dezyèm nan se 68 ke n ap veye depi yè k pa janm vle tonbe. Nou jwenn 65. Nou jwenn 20. Nou jwenn 27. Nou jwenn 80. Nou jwenn 27 ankò. Nou jwenn 50. Nou jwenn 78. Kalkil la dwe ba nou 12 boul. Nou jwenn 78. Nou jwenn 02. Nou jwenn 04. Nou jwenn 78 ankò. Se nan boul sa yo ke nou pral pran boul cho pou nou jwe pou maten an. Mezanmi abòne avèk platfòm nou yo, ou menm ki sou Facebook, YouTube, TikTok, abòne avèk platfòm yo, espesyalman avèk moun TikTok yo, al abòne avèk YouTube la paske e nan jou yo la m pral pa lage boul sou TikTok ankò. E pase. TikTok la e pa anyen. E pa anyen li itil mwen. E sèl platfòm ki pa itil mwen anyen. Antouka, ou menm ki sou TikTok, al abòne trè rapid. Trè rapid, al abòne pou kapab fon ti kòb avèk nou sou YouTube lè nou pa lage sou TikTok ankò. Konprann? E pa tout tan n ap lage sou TikTok. An nou pati ansanm. Nou pral frape. Pran plim ou, pran kaye w. Pran plim nan, pran kaye a. Epi moun ki gen liv Widson nimewo a, ale nan paj 17 la. Sonje m di ou menm ki poko gen liv mwen an, ou mèt sèlman kontakte DG a nan plis 1 809. Nou gen 3 liv. Si w ap achte yon grenn, w ap achte l a 50 dola. Si w ap achte 3, w ap achte l a 100 dola. Nan New York yè swa, yo te bay 87. Sèlman VIP ki te frape l. VIP te frape 87. Mwen si yon moun vle rantre wa antre. Mwen menm m pap janm di yon moun, m pap janm fòse yon moun vin nan VIP m. Mwen m pap fòse l. Wè li? Men boul m te bay nan VIP, gade byen. Gade, gade, gade yon VIP, gade yon VIP. Sa e lè l fin tonbe m di bingo. Gade byen, gade byen. Depi w nan vip m fok ou fè kob zanmi m. M pa fè djòlè, men m di w di sa, depi w nan vip m fok ou fè kob. Ok? Ann ale non. Ok. 87 te soti premye lo yè swa. 87 te soti premye lo. Dèyè 87 ou jwenn 82. Nou pa gen l isi a. Dèyè 87 ou jwenn 37. Bon m pa konn jan nou fè pa gen 37. M pa konprann anyen. M pa konn jan nou fè pa gen 37 la non. E m wè 78 tonbe 2 fra. M wè 37 pa parèt. M pa konnen, m pa konnen. Dèyè 78 nou jwenn 32. Se jan 78 parèt fò la pou l pa menm bay yon boul. M sezi. Ann al dèyè 20. Dèyè 20 nou jwenn 25. M te panse k t ap fè premye lo yè swa k pa t tonbe. Nou jwenn 70 ki pa la pi rèd. Nou jwenn 75. Bon, e pa tout gwo boul yo pa la. Sa k ap pase nèg yo pral bay retounèl. Gwo boul yo pa la. Ann ale. 57 rale 70, 25, 20. Nou gen 02. Nou gen 02 anba la. Aben, n ap oblije al jwe premye boul la wi. Joel tonbe dezyèm lo a, l kapab tonbe premye. Premye boul ou pou jodi a se 20 02. N ap oblije jwe l kòm premye boul. 71 te fè premye lo nan Florida. Bon, yè m fin repete 71 m kite l. Nou t ap genyen ladan l wi. Eyy! 71, premye lo nan Florida. Dèyè 71 ou jwenn 12 21, nou pa genyen l la. Ou jwenn 76, ou pa genyen l la. Ou jwenn 26, èske nou pa genyen l? Non, nou pa genyen l la. 06 te fè dezyèm lo. Dèyè 06, tout moun konnen nou jwenn 01, nou jwenn 51, nou jwenn 56. 56 la la. Nou pral jwe dezyèm boul nou ki se 56 65. Konprann bòlèt la. 36 te soti twazyèm lo. Dèyè 36 nou rankontre avèk 31. Nou pa genyen. Nou rankontre avèk 86. Boul sa fòk nou te jwenn li. Fòk nou te jwenn li. Twazyèm boul kraze bank ou se 86 68. Kraze l fò. Dèyè 36 nou jwenn 81. Nou pa genyen. Ok. Ann ale pou pi devan. Kòmandan Jòjya te bay 16 premye lo, dèyè 16 ou konnen w jwenn 66, 61, 11. Nou pa gen youn la. Nou jwenn 06 ankò ki rale 65. Guys, fòk nou veye trè fò, trè fò, trè fò 65 paske fòk li tonbe. Ok? 19 te soti twazyèm lo. Dèyè 19 nou jwenn 14, 69, 64. Nou pa gen pyès boul sa yo la. Kite DG Widson chwazi. Se la m pral pete fyèl yo a. Mwen chwazi 40 04. Mwen chwazi 40 04. Ann ale. 80 soti avanyè. 80 soti avanyè. Pa vre? 78 fin soti, m wè l retounen l ankò. Nou jwenn 27 de fra. Èske 27 pa t soti? Non, 27 pa soti. Ann jwe 27. Kòm senkyèm boul. Isi a nou bay 6 boul. Sou VIP nou bay 2 boul. Oubyen 3 boul. Se jan w wè nou te lanse l nan VIP a, nou te moutre w la. W ap gade nan VIP men ni. Men kòman nou lage. Nou pa lage 2 fason nan VIP. Se konsa. Jan w wè l ye a. Gen de lè l 2, gen de lè l 3. Jan w wè l ye a. Nou pa lage 2 fason nan VIP. Non. Si w pran non Foulay VIP, ebyen n ap tann ou nan pa nou an. Ann al jwe pou nou dènye boul la. Dènye boul la. M ta jwe 80 ankò. M santi m ta jwe l. Men m pa pral fè twòp twòp cho. M pap jwe 50, m pap jwe 78. M pap jwe 78, 80 an m wè kon ti jan bèl dèyè 87, men guys, menm ke m pa gen 37 isi a la, èske nou ta dwe kite 37 nan bòlèt la? Ok, non, n ap oblije kite 37. Ann pran 80. Pou m ka fè yon maryaj ki trè pwisan. Paske nou gen 88 trè move, pou jodi a, n ap oblije al fè yon ti maryaj ki se 88 pa 80. Li bèl anpil. Ok, pou twòp bagay, pou nou pa fè twòp, twòp dezòd, n ap fè 27 pa 37, paske se yon boul ki sovaj. 65 lan, m renmen l pa 11. Ok, menm si w wè m pa bay boul la nan bòlèt, m bay maryaj la, mete l jan m bay li a. M konprann kèk bagay. E nou pral veye 0 20 pou mwen wi. Nou pral veye 904 pou mwen wi. Nou pral veye 186 pou mwen. Nou fini. E guys, m bay boul mwen byen pwòp, m bay boul mwen nòmal pou tout moun kapab genyen. Ok, m se nèg ki byen prepare ti maryaj yo, byen prepare ti loto yo pou nou. M ale, n ap kontre nan yon pwochen videyo. Pa bliye, j'aime, abòne, pataje. Ciao.